pa m se Labossière Jefferson. Moun konnen m sou non atis mwen ki se Sadik Jefferson. E vrè non an se Rinel Chidley. E non atis la se Mister Biak. Epi, m panse ke m lage plizyè pwojè deja. Pafwa tou, nou ka konn tonbe sou mizik mwen e konsa tou, gen nan nou ki ka poko tonbe sou mizik mwen men nou tande non an. So, mwen se yon jèn atis ki soti Sen Lwi di Sid. So, an atandan sa m pwomèt nou, m pwomèt nou ke mize sou mwen epi mwen menm m ap pote siksè pou nou. E pafwa tou m konn jwenn kesyon sa, gen anpil moun k ap di m kote m jwenn avèk Mister Biak la. E m panse ke n ap konn tout bagay nan entèvyou sa. A, an bon lojik, nou pote anpil bagay, nou pote anpil bagay, anpil enfòmasyon sou kesyon m kapab di fanatik yo ap poze nou. E so, m panse ke nou gen, nou pote repons avèk anpil kesyon, nou pote repons avèk kesyon pa w tou, espesyalman. Gen yon challenge, kisa sa ye mesye? Bon, kiyès k ap reponn nan nou de a, si se Mister Biak? Challenge an e ke nou lanse, nou gen yon pwojè e mizik lan ki titre e Tòg Acham. E challenge e sa nou lanse l e yon fason pou pwojè a kapab viral. Epi tou e ap gen prim pou moun ki chanpyon an. E nou pa di men kisa n ap bay, men se yon sipriz ke l ye. M panse ke n ap satisfè de sipriz la. E gras avèk nou tou, e m panse sa nou bezwen de mizik la, n ap jwenn li. Bon, kijan w wè kòmansman travay la? Bon, kòmansman travay la, pou jan ke nou te, pou jan ke kòmsi nou t ap planifye pou l, bon, pou jan ke nou te prevni sa, daprè mwen menm, m wè kòmsi kòmansman travay la reyisi. Paske aktyèlman la, nou pase a 26 challenge nan anviwon yon semèn konsa, nou pase a 26 challenge, e nou rete kòmsi nou rete 10 jou toujou pou mizik la lage. Se ke, etan ke underground, m panse ke kòmsi 26 challenge diran yon semèn, se byen. Se byen. Nou poko satisfè, nou poko satisfè. Men kanmenm, an atandan, sa ka mache toujou. Sa ka mache toujou. Ki pi gwo atant nou? Se reyisi, e li pa lòt ki reyisi, ansanm avèk pwojè a. E pa sèlman avèk pwojè a, e pwojè Tòg Acham nan, men avèk tout sa ke nou gen pou n vini ansanm avèk yo. E mizik la, se, espesyalman, se pa pwojè nou li ye. Pwojè a se pwojè Medjy MIC, ki te prezante nou pwojè a, epi li ban nou ide a, e li menm ki ban nou tit la tou. Epi li fin ban nou ide a, fè konsepsyon pou nou. Epi nou menm mèt di w sèlman sa nou fè se mete vwa sou mizik la sèlman. Mete vwa. E pou m byen di w tou, e pwojè a se yon pwojè tipikman lokal. Beatmaker soti Sen Lwi di Sid, atis yo soti Sen Lwi di Sid, epi moun k ap manage pwojè a soti Sen Lwi di Sid. M panse ke gon pakèt bagay nou kapab enspire e nan mizik an, epi e ki baze sou Sen Lwi. Paske, e pou m byen di nou, gen anpil moun ki tande pale de Sen Lwi, men yo poko vin vizite l. E Sen Lwi se yon bèl kote. E m panse, nan antouraj nou sèlman, nou kapab jwenn yon pakèt enspirasyon pou nou fè fyète Sen Lwi epi pou nou pale de Sen Lwi. M panse ke gen bagay k ap vini, n ap konn plis nan yon mizik. Pakou ki serye e pase sa. Men etan ke underground, etan ke underground, m panse ke kòmsi m fè mye, m pa pral kòmsi di pa rapò a ansanm avèk yon lòt moun non, men m santi m fè mye pa rapò avèk sa ke m te panse de yon underground. Bagay yo pa fasil vre, e jan Sadik di l la, nou p ap di ke nou gen yon pakou e jan tout lòt yo genyen l lan. Men kanmenm, nou lanse. E m panse, e lanse nou lanse a, kidonk se sa ki pral eksplike pakou nou. M panse gen yon pakèt lòt bagay k ap vini, k ap vin sou chimen nou, e konsa tou, n ap kite pou yo kapab pale de nou. E sa di, e jan tout moun e konnen l lan, e nou pa twò akolad vre. Paske, e, Men nou ka travay. E nou, men nou ka travay, men nou pa twò akolad vre, paske te vle tande vwa nou sou yon pwojè, epi l te pwopoze nou sa. E vrèman vre, nou, m kapab di nou reyisi ansanm avèk ide Medjy a. Men, e, pou pwojè k ap vini, n ap just di Tòg Acham, m kapab di konsa ke s on tit, nou pa kòmsi, nou pa site tit la nan mizik la. Tit la, m mèt di w globalman, li defini mizik la. E, men nan ki sans? Mizik la eksplike kote ke se Biak ki pran kou nan lanmou. Epi, men fanm nan m kapab di konsa ke, e, de fanm nan ap eksplike de, e, nan mizik la, m kapab di konsa ke fanm nan, e, an fransè yo toujou di sa fils de pute. Yeah. Bon, fanm nan se yon fils de pute, men. Menm jan kreyòl si n ta di ti rat pa janm fèt santye. Yeah, trè byen, trè byen, se sa, se sa, yeah. Yeah. E fanm nan se yon fils de pute, epi Biak te dekouraje ansanm avèk fanm sa, epi menm fanm sa, se menm li menm ankò m pral ofri lanmou, kote ke Ou pral tonbe pou li. M pral tonbe pou li, m pral eksprime santiman m, pou fanm sa, kote ke kòmsi Byak te dekouraje ansanm avè l la. Se ke Byak dekouraje ansanm avèk yon fanm, epi mwen menm, mwen vini, m ba l lanmou, m pwomèt li tout sa ke l te bezwen, tout sa ke kòmsi k ap nesesè pou li. Epi se mwen menm ki vin parèt tankou tòg a cham nan. E tòg yo konn kriye tou, tòg yo konn fè defèt. Epi pandan n ap fè defèt la, e konsa tou, gen lòt moun, gen lòt tòg ankò k ap damou. Menm jan Steeve Jay konn di l la, li tòg, men a vle di gen kèk bagay ki rive li pa twò ba yo enpòtans. Yeah, anfèt tou. Li just fèmen je sou yo. Ok. Yeah, anfèt. Avan w pale, Sadik, sa vrèman enteresan paske misye di tòg yo konn kriye, tòg pa konn gen jalouzi. Pa gen sousi, pa gen sousi vre nan sa ba yo a. E poutan, anfèt menm, sa m te kapab di de yon tòg, yon tòg se yon etadespri. Se yon etadespri kòmsi pou nou geri yon doulè. Men tòg pa egziste vre pou fason ke nou defini tòg. So, an bon lojik, e pa gen kesyon de tòg vre nan lanmou. Paske nou kriye, e konsa tou nou pran kou. N ap redamou. E konsa tou nou redamou, nou bay kou tou. Se ke nou viv tankou kòmsi nenpòt lòt moun e òdinè. Se ke tòg la, se yon etadespri li ye. Se yon kòmsi se yon mwayen yo kreye pou yo kalme yon doulè. Men an bon lojik, tòg la mèt di w kòmsi se jis kòmsi yon pawòl ki pale. Men se pa kòmsi ke yon prensip ki genyen vre, non. Tòg pa fin gen yon prensip egzak. Yeah. E yon bon tòg tou, ou sipoze ka damou. Wi, se sa. Ou poko ka damou, ou konnen ou poko tòg. Ou poko tòg, yeah, se sa. Yeah, fò damou, fò kriye, fò pran kou. Se lè w pral, yeah, se lè w pral wè èske m se tòg vre. Elron di sa tou wi nan yon pwojè, pa t janm gen tòg vre. Ok. Yeah. E moun Senlwi ede nou. Kidonk nou pa fè pèsonalite, men nou gen yon pakèt moun Senlwi ki te chwazi ede nou fason pa yo. Fason yo kapab. E nou jwenn e lòt moun lòt kote k ap ede nou jere kesyon challenge lan e ki prè tou pou yo ofri nou yon pakèt lòt bagay. Men nou poko konn kisa ke yo ye. Avèk sipò e Akidal Place, e m panse ke tout bagay ap vanse kote yo ta sipoze rive. Kote sou mwen epi n ap jwenn bon jan rezilta ke nou t ap chèche pou Senlwi di Sid la nan kesyon de vi atis. E m pwomèt nou sa, ap gen rezilta ki pafè. M li ansanm avèk yon moun ki vle ede Senlwi tou. E nou menm antanke jèn atis, e pa sèlman nan mizik an n ap vann Senlwi, men n ap vann li sou tout lòt fòm yo, ki pozitif yo. E m panse ansanm avèk e tèt ansanm e ke nou chwazi mete, m panse ke sa nou vle pou Senlwi a, nou dwe e abouti ansanm avèk li. Kòmsi vann Senlwi nan sektè mizikal la kòmsi e menm jan avèk kòmsi anpil lòt komin k ap kòmsi k ap e fè lapli e le bo tan nan menm sektè sa. Pa egzanp, m kapab di konsa kòm yon referans Leyogàn, ou kapab di Wendy, ou kapab di Fantom kòm yon referans. Se konsa tou, m bezwen kòmsi pou Senlwi di Sid gon ikon. M bezwen pou Senlwi di Sid gon ikon. E se pou sa n ap travay tou. Pou gon ikon nan Senlwi di Sid. Pa egzanp, pou lè w ap pale kòm referans pou di Sadik Jefferson, pou di Mistè Beat. E konsa tou m kapab di Jòbi, m kapab di Biwendy, e lòt nèg anpil lòt atis toujou. Se ke m bezwen gen ikon Senlwi di Sid. Ou bezwen wè tankou si yo ka pale de Baky pou Okay. Okay, Fantom pou Leyogàn. San nou pa bliye e nèg ki te kòmanse travay la yo. Kidonk, men di son swivi n ap fè. E Welgy, B-Wade, B-Wade, yeah. E Otorite Miak. Nèg ankò, men. Yeah, n ap voye anpil respè pou nèg sa yo ki te kòmanse ansanm avèk travay la. Kòm pi gran tou, m ap remèsye yo tou paske e nèg sa yo ki kite mouvman an pou nou, pou nou menm k ap vini. Malgre kòmsi nèg sa yo pa rive abouti ansanm avèk sa ke yo te kòmanse a, men m panse ke nou menm n ap fini l pou yo. E nou pwomèt yo sa. Ban nou sipò pa yo, fason ke yo bay li a, e m panse ke gen bagay k ap vini, nou prè pou nou fè rès travay ki rete a. Pou tout Senlwizyen, pou tout jèn tou espesyalman, m kapab di, kreye yon mwayen al lekòl pou nou bay livrezon e ti medam yo konsèy pou nou pa sèlman monte yon dèyè yon moto pou n ap bay livrezon. Al lekòl, yo rezilta ap pozitif. So, m renmen nou, m se Senlwizyen, nou se Senlwizyen, so, m te byen kontan avèk nou sou rezo radyo TV IBS epi m ap voye yon gwo kout chapo avèk Akidal Place. Epi AZ Création. Okay gen talan.